Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Deja, m swete ke nou anfòm. Jodi a ankò, nou tounen pou yon lòt videyo. Nan videyo sa a, m pral pale kounye a de nouvo kat sa a ki soti nan Mercado Pago. Kat sa a, anpil lòt peyi ki gen Mercado Pago te deja genyen l. Tankou Brezil, Ajantin, Meksik, yo te deja gen kat sa a. Men Chili pa t genyen l. Kounye a, Chili gen kat Mercado Pago l. M pral pale w de li e kòman pou fè l. E kat sa a, ou menm k ap fè biznis, ou pa t gen posiblite pou gen yon kat, m ap envite w kat sa a pou fè l menm jan avè m, jan ke m pral fè l la, epi w ap ka itilize l pou achte nan nenpòt peyi nan mond lan. Nou prale. Zanmi, ou bezwen fè kòb? Enben depi jodi an, ou ka vin yon ajan Samtop Recharge, kote w ka vann minit Digicel ak Natcom online. Ou te mèt nenpòt ki kote k gen nan mond lan, ou ka vin yon ajan Samtop Recharge online. Rele nan 569 610 00 127, 569 596 71 459. Si w bezwen fè kòb, vin jwenn Samtop. Samtop se top la! Ebyen mezanmi, kounya la mwen sou telefòn mwen dirèkteman, m pa pèdi tan pou m montre nou kijan pou fè kat sa. Dirèkteman sou telefòn mwen, m ap klike sou ikon sa ki se Mercado Pago. Premye sa ke m fè, m prale la nan 3 ti ba sa anba a kote k make mas la. Ok, si se konsa lè w antre sou li li ye, pa enkyete w, ou prale la nan 3 ti ba sa, epi w gade agoch nan lis meni sa, epi ou klike kote ki di Tarjetas. Si ke ou pa gen kat ki te ajoute pou te konfigire l avèk Mercado Pago la, w ap wè la a blanch. Ok, men si w te gentan genyen deja, w ap wè l menm jan avèk pa m nan. Ok, pa enkyete w pou sa. W ap sèlman klike la a kote ki di Tarjetas Mercado Pago. Se yon nouvo pwodui, ou menm k ap viv Chili, m konseye w al fè l. Si w ap viv Brezil tou, chèche l tou, w ap jwenn li. E si w ap viv nan lòt peyi tankou Ajantin, Meksik, kat sa a, nou konseye w fè l, l ap ede w si w vle achte an liy oubyen ou peye de fason fizik avèk li tou. Nou prale. La, m pral aktive oubyen dizon m pral mande kat mwen an. Ok, m ap sèlman klike nan ti flèch sa a. Ok. Epi m ap klike kote ki di mande gratis kat fizik paw la. Ok. M ap klike la. Epi m ap fè demand lan. Wè li, m pa gen anyen m pral fè. Yo di m se 100% gratis. Ok, m ap sèlman klike la, ki di wi, mwen vle e kat mwen an. Ok, si w vle w ka li tout sa yo, donk se pa anyen konplike. Donk mwen mande kat mwen an la. Ok, m klike anba la. Imedyatman m fin klike la, yo di m ki kote ke mwen vle kat mwen an al jwenn mwen, nan ki adrès. Si se nan adrès ke m te mete lè m t ap anrejistre kat la, mwen mete adrès la. Sinon, m sipoze ajoute yon adrès ke m konnen ki si lè ke kat la vi m ap jwenn li. Mwen menm nan ka pa m nan, m konnen adrès mwen an, se yon adrès ki si. Donk, m ap jwenn li. M klike la. Epi mwen klike anba a kote ki di Pedir tarjetas. M ap mande kat la. La yo di nan yon minit, m ap kapab wè nan ki dat pwobab e y ap ban m kat la. Ok. E la a, yo deja di m kat la an preparasyon. Yo te voye yon mesaj ban mwen, m pral li mesaj la. Yo di dat pwobab pou ke kat la rive se 28 desanm. 28 desanm, wè, sa se mesaj ke yo voye ban mwen. Yo di m dat pwobab la se 28 desanm. Donk, m ap tann se anviwon 5 jou ankò. Men kounya la, si ke mwen vle itilize kat sa a de fason vityèl pou m achte swa an Chin, oubyen Etazini, m ap sèlman klike kote ki di Ver mi tarjeta virtual. Epi, y ap ban m tout enfòmasyon kat mwen an. La, yo gentan di ke mwen genyen kat la de fason vityèl pou m fè acha m yo an liy san pwoblèm e yo pa pran pyès frè de maintenance oubyen nenpòt frè adisyonèl. Non, tout bagay yo gratis. Sèlman kòb la la, epi m ap itilize l jan ke mwen vle. Ok, m klike la pou ke mwen kapab antre sou kat mwen an. M ap pran yon ti tan. Ok. Donk, mezanmi, se enfòmasyon pèsonèl e ki yo pa ka parèt, men ou menm, lè w fin klike sou li, w ap wè tout enfòmasyon kat la. W ap wè nimewo kat la, w ap wè non, w ap wè dat kat la ap ekspire, e w ap wè kòd 3 chif la ki se CVV a. Donk, mwen pa ka kite l pou nou wè, fò nou pridan, Donk, mezanmi, al fè kat paw la. Aprè 5 jou, mezanmi, y ap frape pòt lakay ou, epi yo di w kat la rive. Si adrès ke w te bay la, li pa t gen erè, m garanti w kat la ap rive menm jan ti papye sa rive lakay mwen an. Ok, Mercado Pago. W ap sèlman dekachte l, epi w ap wè kat la anndan l. Ok, sa se kat la, si ke mwen pral nan yon makèt, m ka pase kat la, epi mwen achte. Men sèl sa ki rete m pou ke mwen itilize kat la, fò m aktive l. Men kijan pou m aktive kat sa? Ann montre w. Avan tou, mezanmi, youn bagay ke ou dwe konnen de kat sa ki se kat Mercado Pago a, kòb ki sou kont Mercado Pago a, se li menm ki sou kat la dirèkteman. Pa egzanp, si m gen 10 goud sou kont Mercado Pago a, ebyen se kantite kòb sa otomatik ki sou kat la. Si ke mwen bezwen kòb sou kat la, se Mercado Pago a pou m rechaje. Jou l fini, konnen pa gen kòb sou kat la ankò. Ok, n ap avanse. Pa bliye mezanmi, kat mwen deja vin jwenn mwen, men fòk ke mwen aktive l. Si m pa aktive l, mwen pap ka achte avè l nan nenpòt magazen fizik. Ok, pou m aktive kat la mezanmi, m ap klike la. Ok, m prale kote ki di aktive kat ou a, ou kapab itilize l kounye a menm. Men ni. Ok, m ap klike la, epi m pral aktive kat la. Imedyatman, li ban mwen kamera e telefòn nan. Kisa ke m pral fè nan kat la? Gen yon kòd QR nan kat la. Ok, sa ke m pral fè, m pral skane kòd QR ki nan kat la. Ok, nou ka remake la, nan kat la gon kòd QR. Ok, se kòd la sa, m pral skane l pou ke mwen kapab aktive l. Ok. Ok. Li gentan skane. Epi, m ap klike kote ki di aktive a. Donk, m klike sou aktive. Epi, yo di m pou m kreye yon PIN. PIN nan, mezanmi, se yon kòd 4 chif ke m pral mete pou m kapab itilize kat la. Ok, kounye a, m ap sèlman klike kote ki di kreye e klave PIN nan. Ok, m klike la. Epi la, yo di pou yo kapab verifye èske kont sa se kont pa m, yo pral voye yon kòd ban mwen sou telefòn mwen, swa sou SMS dirèkteman oubyen WhatsApp, oubyen y ap rele m tou, yo ban m kòd la. Ok, m chwazi apèl la pou ke nou kapab tande. Wè, apèl la fèt, kounye a mwen pral resevwa l. Hola. Para escuchar el código de verificación de su teléfono, pulse 9. Ok, m klike sou 9 pou ke m kapab pran kòd la. Te daremos tu código de seguridad. Es exclusivo para ingresar a tu cuenta, y nadie de Mercado Libre o Mercado Pago va a pedírtelo. No lo compartas. Tu código de seguridad es 8, 2, 6, 9, 5, 9. Repetimos. Ok. Tu código es 8, klike sou li la, 2, m klike sou kontinye, epi 9, 5, nan ti moman yo di m kat la pral aktive. Muchas gracias. Ah, mezanmi, kat la aktive. Donk la, se ti enfòmasyon ke ba w de kat la. Ok, m prale la nan kat la, epi pou ke mwen wè. Wè li, mezanmi, kat mwen deja aktive. E si ke m ta vle wè kat la de fason vityèl, m ap klike la a. La, si ke m bezwen ti enfòmasyon, kòman m ka aksede avèk enfòmasyon kat vityèl la, m klike la. Si m ta bliye kòd PIN nan, m ap klike la. Si ke m ta bezwen konnen nimewo kat vityèl mwen an fizik, donk m ap klike la. Anpil enfòmasyon, mezanmi, men yo la, si ke mwen ta bloke. Ann di ke m pa bezwen kat la ankò, m ap sèlman klike la kote ki di elimine kat la. Donk, m pa bezwen l ankò. M bezwen wè l vityèl, m ap klike la. Ok? Byen, mezanmi, nou rive nan fen videyo a. M panse ke mwen di anpil bagay, men li rete a ou menm pou al fè menm sa m sot fè a la. Li pa difisil, men fè l. M pa konn kisa w ap tann, kijan pou w gen yon nouvo kat vityèl oubyen fizik pou achte an liy. An Chin, ou menm ka fè biznis menm jan avè m, ki konn mache chinwa menm jan avè m, oubyen ki ta renmen konn mache chinwa a menm jan avè m, rekòmanse videyo a epi pratike l. Pa ret gade, kòmanse l kounya menm. E lè w fin fè kat ou a, ou gen nan men ou menm jan avè m, voye yon ti mesaj ban mwen. Di m Samuel, a mwen gen kat pa m. Kounya m ka achte an Chin jan m vle. E m ka achte nenpòt kote ke mwen vle nan mond lan. M pa konn sa w ap tann, fè l kounya. Tchaw!